M t ap priye le Seigneur, le Seigneur di m konkli avèk l'apôtre Paul sur la question si legliz la pa genyen yon pwisans ekonomik, li pa ka fè enpak. Epi, Sentespri ban mwen yon liy nan, li di m retounen nan 1 Timote 6 kòm tèks santral, epi li ban m fòmilasyon an. E nou pral montre w rapidman sa ki fè enpak pou legliz la, selon sa Pòl di. Gade sa l di nan vèsè 1 Timote 6, depi nan vèsè 4. Il dit, il est enflé d'orgueil, il ne sait rien. Il a la maladie des questions oiseuses, des disputes de mots, d'où naissent l'envie, les querelles, les calomnies, les mauvais soupçons, les vaines discussions d'hommes corrompus d'entendement, privés de la vérité et croyant que la piété est une source de gain. C'est en effet une grande source de gain que la piété avec le contentement. Car nous n'avons rien apporté dans le monde. Il est évident que nous n'en pouvons rien emporter. Si donc nous avons la nourriture et le vêtement, cela nous suffira. Tèks sa, m ta renmen nou kenbe l byen, wi. Il dit, mais ceux qui veulent s'enrichir tombent dans la tentation, dans le piège et dans beaucoup de désirs insensés et pernicieux qui plongent les hommes dans la ruine et la perdition. Car l'amour de l'argent est une racine de tous les maux. Et quelques-uns en étant possédés, se sont qui ça? Et se sont égarés loin de la foi et se sont jetés eux-mêmes dans bien des tourments. Alò, dezyèm pati nan tèks la. Twazyèm pati, li di, vèsè 11, pour toi, homme de Dieu, ou pa wè le kontrè? Mwen di oubyen Bib la? E kòmsi ta di w, men, ki ide kontrè. Pour toi, homme de Dieu. Men kòman moun homme de Dieu, tande. Tande byen, men kòman moun homme de Dieu. Ou bezwen konnen si moun nan homme de Dieu, men premyè grand nosyon pou konnen si l homme de Dieu. Pour toi, homme de Dieu, kisa? Fuis ces choses et recherche la justice, la piété, la foi, la charité, la patience, la douceur. Epi combats le bon combat de la foi. Saisis la vie éternelle à laquelle tu as été appelé et pour laquelle tu as fait une bonne confession. Amen. Men twazyèm grann pati tèks la, apati de kote nou li a. Men tèks la gen kat grann pati ladan l. Premye a pa tèlman enterese nou. Sa se lapot Pòl k ap ekri. Lapot Pòl ap ekri pandan qu'il était en prison à l'église d'Éphèse. Kote pastè Timote t ap fè paître les brebis. Nou kwè nan Bib oubyen nou pa kwè nan Bib? Si n pa vle kwè nan Bib, moun k ap tande m de lwen, chèche liv Tchala pou nou kwè ladan l. Men sa Bib la di a se ratifye. Ou pa fèt, depi w ap gen lojik nan sa, moun yo pral fè filozofi. Bib la li au-delà de la philosophie. W ap fè lojik imèn, li au-delà. Bib la gon karyè pèsonn sou latè pa gen. Li gon kredibilite pèsonn sou latè pa gen. Legliz Jezikri a, se pa anyen sou latè. Lè m al reflechi, analize, kalkile, m pa wè anyen, anyen. M vle tout moun tande sa. Legliz Jezikri a, m pa wè anyen, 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 e absoliman anyen sou latè ki ka ba l enpak que le nom de Jésus-Christ dans la réalité. Jezi te di, je bâtirai mon église. Sètadi ke se siyati, se idantifikasyon reyèl de Jezikri ki bay legliz la enpak. E sa fè menm si w rele legliz la, legliz Jezikri, legliz sanktifye, legliz du Christ sanctifié, l'église de Dieu, e pa non an k ba l enpak la. E pa non an k ba l enpak la. Nou di non an, se sa, men se reyalite Jezikri a k anndan an ki ba li enpak la. E lè non an reyèl, li fè yon enpak nan lavi chak endividi, kounye a kolektivman, lè w parèt ou santi gon chalè, ou santi gon vivasite de Jezikri k ap degaje. E pa chante a, e pa make non an, men se transfòmasyon de vi a. Èske nou la avèk mwen? Donk, lè m al sonde lapot Pòl kòm yon gran apot ki a bokou travaye pou, par le Saint-Esprit, pou ke nou jwenn travay sa yo d'aujourd'hui. Men lapot Pòl ekri yon pakèt liv. Rapidman, m ap bay moun garanti, tout moun k ap tande m. Pou m al, paske pou konnen yon moun byen, fò w al nan èv li. Pou konn filozofi, tandans yon moun, fò w ka chèche èv li. Nou la avèk mwen? Lè m ale nan èv lapot Pòl, m jwenn se te yon gran apot li te ye, aprè Jezikri, konsakre e trè travayan, epi apwouve aprè 14 an pa les colonnes, les apôtres de colonnes, les colonnes apôtres, Pierre, Jacques, Jean, e te jwenn manda ministè li aprè 14 an nan men mesye sa yo. Paske ministè ou pa ka leve w fè sa, fò moun ki gen ba w manda. Èske w tande? Fò yo ba w manda. E moun ki pou ba w manda, fò moun nan, li menm yo te ba l manda. Fò moun nan klè. Èske w la avèk mwen? Nou jwenn premye liv lapot Pòl ekri apa de toune misyonè l yo nan Petite Asie, dans la Grande Asie, en Europe, e ke lè n al etidye liv des Actes, mwen ekri anpil sur le ministère apôtre Paul. Mwen byen dyagnostike ministè li. M pa jwenn okenn vèsè nan liv des Actes ki mansyone les actes, les actions de l'apôtre Paul. M pa jwenn okenn vèsè ki montre kote Pòl te anseye nan yon kontre ke pou legliz la, pou l gen valè, pou l gen enpak, se lajan pou l gen. Mezanmi, tout lektè, tout moun k ap li Bib, tout teyolojyen, m pa ban nou defi paske nou pa nan lachè. Men si w ka ede m konsilte jwenn yon vèsè konsa, ou mèt jwenn li epi rele m. Chaje telefòn nan pou rele m pou di m ou jwenn yon vèsè kote lapot Pòl te di pou legliz la gen valè, fò l gen enpak ekonomik. Okontrè, tèks mwen jwenn lapot Pòl repete, Pòl rive yon kote nan preche levanjil, Pòl di kèt! Pòl di bagay la rèd. Pandan l di bagay la rèd la, li di c'est avec beaucoup de tribulation qu'il faut entrer dans le royaume des cieux. Li pa t di avèk, li di c'est avec beaucoup de tribulation. E lè m ap konsidere lapot Pòl nan dènye aspè lavi li, li pase katran prizon swivi. Li fè dezan prizon a Sezare, an Izrayèl, a Jerizalèm. E apre, li pase dezan prizon a Wòm, e apre, tousuit apre, Wòm, Seza dekapite l. Tandis ke li pase katran prizon swivi. E lè w ap etidye pakou misyonè li, misye pa t gen tan pou l te fè lajan. Ni l pa t genyen lajan non pli. Men, legliz la te gen enpak. Tout kontre tande levanjil. Te gen enpak. San lajan te gen enpak. M panse m klè la. Lè n ale nan legliz de Wòm, legliz kretyèn de Wòm, pandan ke lapot Pòl t ap ekri a legliz sa a, m pa jwenn de vèsè premye jisko dènye, du chapit premye, vèsè premye, jisko dènye chapit 16, m pa jwenn kote lapot Pòl te di, pou legliz la gen enpak, fò l gen anpil kòb. Okontrè, m pa jwenn sa. Men pandansetan, lè m fini nan Women, m janbe nan Korentyen. Lè m janbe nan Korentyen, mwen jwenn lapot Pòl, li pale, Pòl te genyen legliz ki te nan povrete ekonomik. Pòl, l ap pase pran legliz ki gen mwayen ekonomik yo, l ap pase pran kòb nan men legliz sa yo pou al ede lòt legliz. E Pòl di nan sa Lesenyè ban nou, ki te ofrann pou nou. E Pòl di, si e sèlman si nou wetire ofrann pa Senyè a, nou respekte l, nou bay ofrann nou avèk jenewozite, Pòl di Lesenyè ap voye rega sou nou, l ap miltipliye sa n genyen. Men, li pa t mete legliz la an evidans de valè, li pa t mete legliz la kòm pou l gen enpak an fonksyon de kòb. Kounye a la, li te montre ke legliz Tesalonik, legliz de la Masedwàn, prensipalman, yo te kontribye en faveur des saints au-delà même de leurs moyens. Men se pa t yon ansèyman l t ap bay pou l te montre ke pou legliz la gen valè, fò l gen anpil kòb. Pa t gen sa. Nan 1 Korentyen chapitre 8, Jezi di, lapot Pòl di, Jezi te gen tout richès li, anlè tout glwa, li vin fè l pòv pou nou menm pou n ka rich. Ansèyman sa a, mezanmi, tout pastè k ap tande, Jezi vin fè l pòv, sa vle di ke l depouye l de glwa l. Li depouye l de glwa selès li te genyen. Li vin fè l pòv, sa vle di ou wè s on senp òm. S on senp òm nòmal kòm tout òm. Pou nou kapab rich. Rich sa a, e pa t janm richès materyèl. Se pou n te richès espirityèl. Antanke gran frè nou, koeritye, piske li menm li te gen richès anwo a, li kite tout, pou nou menm pou n ka rich, li se fè pòv. Kounye a pou n ka gen eritaj ke l genyen. Ki eritaj? Yon eritaj espirityèl. Savwa pou posede lamou, labonte, posede laglwa, lavi etènèl. On pakèt bagay pou posede yo lakay ou. Li pa t janm materyèl. Donk sa moun yo ap pran tèks la, etsetera, pou yo fè kapital yo a, se manti. Lapot Pòl mansyone ankò, li di ke ou pa gen dwa mare bouch bèf la pandan l ap foule gren an. Li di moun k ap anonse levanjil dwe viv de levanjil. Ay Bib n ap fè wi. Ou kwè nou la? Men viv de levanjil la, li pa vle di s'enrichir non. Li vle di levanjil ap pran swen w. Ah, m pa konn si nou la. Ban m vèsè a, mesye. 1 Korentyen 9, vèsè 14. Li vle di, moun k ap anonse levanjil, si se, bon, fò w viv kanmenm. Tande byen sa m ap di a la, wi. Fò w viv kanmenm. Sa vle di ke si ou pa yon moun ki enjenyè, de kisa l ap viv? M pa tande, m pa tande, m pa tande. Yon moun ki enjenyè, yon moun ki medsen. Yon moun ki pwofesè, l ap viv de ansèyman, etsetera. Kèlkeswa pwofesyon w genyen, w ap viv de li. Mwen menm, mwen ekri liv. Lè ouvraj mwen vann, bon, m viv de li. D'une part. Cela veut dire que se sa lapot Pòl di. Lapot Pòl vle di, si ou livre w nan preche levanjil, levanjil ap pran swen w. Li klè, men se pa yon tèks Pòl bay pou n al anrichi nou. Paske sinon, pi devan, Pòl pral nan kontradisyon a tèt li. Non, e pa voye l voye n al anrichi, li voye nou pou n di si n ap anonse levanjil, anben nou dwe viv de levanjil, mèt levanjil la ap fè nou viv. Sa l vle di pa la ankò? Li vle di ke si e sèlman si pastè a li la, pandan l ap pran swen, minis yo ap pran swen, se nòmal pou yo manje nan kòb legliz la. M pa konn si nou ka sipòte sa. Mwen, isi a, yo konnen m depanse kòb la, pou m fè biwo, m depanse kòb legliz la, li pa al nan pòch mwen, men m depanse l pou m fè biwo, bay manje, bay bwè, pandan y ap fè kirdam, y ap fè operasyon agoch adwat, enben m fè manje, nou okipe tanp lan, nou okipe moun ki dwe okipe, peye kay ou dwe peye kay pou moun. Tande sa m di a la? Mwen, m di nou sa isi a, m fè levanjil isi a, m pa pran frè, menm frè m pa pran isi a. Poutèt kisa? Paske levanjil m ap preche a, li ban m ase mwayen. Li kreye mwayen pou m viv. Donk, m toujou di kontab la la ki toujou ap goumen avè mwen, ki di m, non pastè, pa posib. M di non, m pa vle. Si m pa la, si m pa la, bay, m chaje moun lakay mwen, m ap pran swen, nou ka voye je lakay mwen. Men mwen pèsonèlman, m an mezi, le Seigneur fè m gras. Èske w ap tande sa m ap di w la? Poutèt kisa? E ankò m al kopye sou lapot Pòl. Lapot Pòl di legliz Korent, m gen dwa wi pou m ta jwenn byen, pou m ta manje de byen nou. Men l di, pou m ka glorifye Bondye davantaj, li di m pa itilize mwayen sa a. An dotre tèm, Bib la pa gen pwoblèm non, se yon pastè ap travay nan legliz pou legliz la ankadre l. Men espri anrichi a, espri sousèt la, m pa tande legliz la. M ap preche bon Bib avèk nou la wi. Espri deksplwatasyon an, espri sansi a, pa ladan l. Espri rakèt vòlè a, pa ladan l. Paske Pòl pa t bay egzanp lan antanke yon gran apot. M panse m klè la a. Nan Galat chapitre, nan liv de Galat, lè m kite Korentyen, m tonbe nan liv de Galat. Se yon sèl tèks nan liv Galat ki montre ke moun k ap ba w levanjil la, ou dwe ankadre l. Se di l di w dwe ankadre l, men l pa di pou kase bra l non. E nan Galat 6 vèsè 6, li di moun k ap anonse levanjil la, ankò li di ou dwe l yon pati nan tout sa w gen. Pou fè, pou ba l, pou ba li nan tout sa w gen, paske li menm l ap anonse w levanjil. Ki lye avèk Korentyen an, ki jiskaprezan, Pòl pa nan konfizyon a tèt li la. E nòmal, e nòmal, yon moun ap anonse w levanjil, ou ka achte yon machin bay pastè a. Ou ka achte, ou ka ede l konstwi yon kay. Sa, e pa gen anyen move ladan l. M pa konn si nou la. Men lè pastè ap fòse w. Menm si w pa gen pou w ap di l si w vle sove. L ap koupe somèy ou. Non, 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 non. Se lòske w ap fòse moun nan al kase kanè l. Defè tout afè l pou di zafè ou pèdi kay la men vin bay kòb la lakay Bondye. Sa pa levanjil li pa ekri okenn kote. Okontrè, lapot Pòl di se pou moun nan bay volontèman san kontrent. Èske legliz la la avèk mwen? M pa konn si m klè toujou la. Donk se Bib n ap fè la. Lè n ale nan Filipyen, bon, e kòmsi Filipyen menm, lapot Pòl menm, li kraze sa nan Filipyen chapit 1. Li di gon seri de moun k anndan legliz, yon seri de moun k anndan legliz, yo pa gen lòt ide, se yo fè lapyete yon sous de gen. E pa sèlman nan Timote li di sa, li di nan Filipyen, nan Filipyen, li di ke gen moun ki la, yo gen pou Dye vant yo. Sa di ke moun sa yo, lapot Pòl di moun ki gen pou Dye leur ventre, li di yo p ap sèvi Bondye. Se vant yo ap sèvi. Se sa Pòl di nan Filipyen. E m ta renmen w byen sezi. Sa di ke Pòl kondane moun ki vin esansyèlman gen pou Dye vant yo. Sa di ke yo pa gen lòt bagay y ap defann ke vant yo. Pòl di non. Ann nou antann nou, ki kote? Ou jwenn vèsè a? Nan, lè n ale. Hein? Wi, nan Filipyen. Wè. Li di moun sa yo, y ap chèche pwòp enterè yo, men non ceux de Jésus-Christ. Filipyen chapit premye. Lè nou al tonbe ankò nan Kolosyen, pou n mande kisa Pòl te di a legliz Kolosyen. Mezanmi, fò nou serye, wi. Lè n rive nan Kolosyen, m kwè e Filipyen Pòl te di pou nou gade chyen oubyen Kolosyen? Men wi. Lè n rive nan Kolosyen, Pòl di, prenez garde aux chiens, aux mauvais ouvriers et aux faux circoncis. Nan Filipyen 3, vèsè 2, li te di prenez garde aux chiens. Ann chèche, ann rale chen. Dèyè kisa chen toujou ye? Nou dakò oubyen nou pa dakò? Dèyè kisa chen toujou ye? Lè Pòl di prenez garde aux chiens a Filipyen yo, a yon legliz l ap ekri, wi, pou l di prenez garde aux chiens. Ki chen l te ye? Chen kat pye oubyen chen de pye? Oh, e chen ki gen vès tankou m, wi. E chen ki gen kòl tankou m, wi. Sa di ke pandan m la, fò m veye byen pou Letènèl pa wè se yon mal chen. Ah, avè nou m ap pale. M gen dwa la konsa, se yon mal chen m ye. M t ap renmen w byen sezi. La e pa moun m joure non. M t ap renmen nou byen sezi. E kòmsi nou rive yon kote, frè Lagrenad, nou rive yon kote nan yon nivo la, moun yo pè Bib. Depi w di Bib, menm si moun nan di w nan pwotestan, e disdat, depi w di Bib, i tranble. Depi w ap ouvri, tout moun kawèt, kawèt. Tèlman yo pa klè. Moun ki klè a, depi yo di w Bib, se tèt ou leve anlè, ou kontan, ou santi w pral manje, ou santi w pral bwè ji, ou santi w pral manje bon manje. Legliz la, Bondye beni w, wi. Kounye a la, depi w di Bib, kè moun nan sote. Tèlman pa dwat. Si Bib, ou di chyen, moun nan pa menm bezwen, kè l sote. Ou kwè, jan m wè l gade m nan, ou kwè e pa mwen l di chyen an? Bon, chaje chen anndan legliz la vre. Mwen menm la a, si m pa konn vi mwen, si moun pa konn vi mwen, m te gen dwa yon gwo mal chen. E m goumen pou m pa yon mal chen. Ah, m pa tande w. E men, chen an, chen an, nou di l dèyè zo, lè fini, i pa janm gon madanm. Ah, nou genlè pa la. Chak kote l pase, li fè yon yap. Lè fini, l vire do l. Ah, èske w avèk mwen? Se konsa bagay la ye. E konsa bagay la. Sa di ke lè Pòl di prenez garde aux chiens, fò al etidye nati chen an. Legliz la, Bondye beni w, wi. Legliz Bondye a, Bondye beni w, wi. Donk, nan Kolosyen, nou pa wè kote lapot la, li pale de afè lajan kòm mwayen ki pou bay legliz la valè. Okontrè, lè l ale nan Filipyen, Efezyen, lè l ale nan Efezyen, Filipyen, oh, m pa t pale w de, men m pale w de Efezyen tou. Efezyen, Filipyen, e Kolosyen. Lè n ap gade, nou wè se ansèyman de sanktifikasyon. Ansèyman pou legliz la sanble a Jezikri. Se sa m jwenn. Mwen, mesye, nou mèt touye m, nou mèt rache m, nou mèt pale anpil. Ann gade sa m ap ban nou an, apot Salomon te di sa m tande nan yon mesaj li t ap di tou. Touye l rache. Mesye, mwen m abitye avèk bon levanjil ki anndan Bib la, m abitye avèk sanntifikasyon, m pa abitye avèk radòt. Sa vle di ke si yon moun ou gon plan pou touye yon moun ki dwat, vin touye m ou fini. Amèn, amèn. Depi lè m rive, menm konnen depi lè m poko rive tou, fyèl ou ka pete avan m. Paske m pa depan de ou, m depan de anlè. Amèn, legliz Bondye a. E kòmsi levanjil la, wi, mesye yo vle pran yon bagay ki pèdi mòd, yon bagay ki pa alamòd ankò, lè w viv dwat. Lè w ap viv dwat, lè w ap kenbe yon sentete, ou kòmsi w vin sispèk pou yo di w men moun dwat la, men sanntifye a. Depi w ap pase yon kote, tout moun sispèk. Paske yo konnen si nèg sa a vin pale, l ap deranje yo. Lè w ta parèt yon kote, e pa yon grenn moun sanntifye, e pa de grenn moun yo ta wè. Se pou n ta fè yon kò, yon kò. E mesye, m ap di w yon bagay. M pral di yon gwo pawòl la, m kwè, m panse nou ka sipòte l. Mèt di l. Li gwo nèg, wi. Kèt, m ap lage l, mwen, m rezi m lage l. M ap di nou yon bagay, povrete peyi a, malgre w tande gouvèneman, gouvèneman pase, men povrete peyi a, lè m al etidye an pwofondè, legliz responsab, wi. Lè m di, du point de vue politique, l'église n'est pas responsable. Du point de vue administratif, l'église n'est pas responsable. Mais dans la finesse d'une société, lè sosyete a an fayit, sa pou kenbe sosyete a, dènye ranpa a se legliz. Cela veut dire que nou ta sipoze rive yon kote pou y ap chèche yon prezidan serye, ki pa nan kòripsyon, ki pa nan vòlò, ki kapab pou yo ta jwenn li nan mitan nou. Tandike nan mitan nou gen plis chat pase chat. E se sa k fè nou bezwen yon revèy nasyonal. Nou bezwen yon revèy nasyonal pou anndan nou sispann vòlò. E tout pandan nèg yo pa dakò pou yo pran mikwo, pou yo konfese nou poko prè. Fò nenpòt pastè ka vin di pastè Amel, m bezwen mikwo. Fò pastè Amel ka pran mikwo pou l di feblès li, pou l di sa l fè k pa bon, e pou l dispoze padone moun. Pastè Amel pa ka kenbe moun nan kè. M pa tande legliz la. E mwen m di sa, sa fè plizyè fwa m di sa. M di si gon moun ki ka rele m pou di m men tò m fè w, dirèkteman, m pa nan moun k ap defann mò non. Ou ka rele m pou di m men tò m fè w. Dirèkteman, ou ka rele m, rele m, di m men tò m fè w, m ap mande w padon. E isi a, gen fidèl ki di m fè w tò, m mande w padon. M dispoze. Si gen yon fi ki ka jistifye ke w te fiyèt, ke w te demwazèl, ke w te dam, ke w te pèsòn avanse, ou ka jistifye ke m te kouche avè w. E pa ti montaj mètdam non. M pa nan montaj koken. M di w ka jistifye pou di men ki kote, men ki lè, men ki andwa, men ki ane. Epi pou jistifye l. Epi pou di kiyès ou te pote plent. Paske men premye moun pou pote plent la. Mentnan, nou gen 32 an ansanm. Poko janm gon fi k pote plent. Ni pou ti jwèt, vwa pou ta tout bon. Donk, an kèlke sòt, fò nou kapab ka konfese sa nou fè. Bondye pa gen pwoblèm. Bondye pa gen twòp pwoblèm non si w te tonbe nan peche. Li la pou l repare. Se reparatè li ye. E li te repare nou. Si w wè nou la a, e pa t bon nou te bon, e li te repare nou. Donk, sou wout la ankò, nou ka fè on fot. Sou wout la, nou ka fè on bevi. Men fò n dakò, nou te fè bevi, epi li menm ankò, l ap repare. Se li bòs mekanisyen m, kote w ye la? E bòs mekanisyen m, pi gwo bòs mekanisyen m genyen, li rele Jezi de Nazarèt. Pi gwo medsen m genyen, li rele Jezi de Nazarèt. Èske legliz la la avèk mwen? Gen de jan ou gen pwoblèm anndan, ou gen pwoblèm kè, ou gen pwoblèm motè. E li k ka repare nou, se li k repare nou. M pa konn si w la. Mentnan, si nan wout la ou te pran yon vye pàn kawotchou, oubyen ou te gen yon vye alimantasyon, gaz ou te mete nan lwil, ou santi motè w kraze, li ka fè mentnan lè l repare w la, fò w vin di w t an pàn. Èske legliz la la? Ou pa pran pòz machin nèf ou. Pa gen youn la ki te sot nan mezon. Legliz la, ke Bondye beni w. Pa gen youn la ki te sot nan mezon. Men ta t achte nou tou kraze, tou kolboso, tou an pàn. Tou an pàn a limon. Lè w an pàn a limon, ou pa konn kote w prale. Ou konsa, konsa. Chacun suivait sa propre voie. Amèn. Li mèt la vin pran w, li ranje w, li vise w. Amèn. Li retire vye pyès ki pa bon. Kounye a w ka wè w ap kouri, ou parèt machin nèf. Pa gen nou youn ki te nèf. M pa konnen mwen, mwen menm se vye machin repare m ye. Pa vin pran pòz nèf ou. Anpil moun anndan legliz la vin pran pòz nèf yo. Kote w te nèf la? Èske w la? Èske w la? Èske w la legliz la? Sa di ke la, n ap pran kou depi nan Adan. Nou sòti tou kolboso, pa gen moun ki sòti nèf. Ou sot tou kraze, ou grandi tou kraze. Epi tanzantan Satan voye yon machin vin fè aksidan avè w, blow! Lè w gade ou wè bò kòt ou anfonse, ou grave. Pran limyè w, gen de lè w pa wè, ou pa wè kote w prale, anndan w menm. Lè w jwenn vye mekanisyen menm kole vye bout fil, anndan w pran dife. Se pa de vye kout mato, pyès ki frare. Lè w pa al nan bon garaj, garaj espesyalis la, vrè garajis la, vrè espesyalis la, li rele Jezikri. Menm si w tande w prezidan, w premye minis, depi e pa nan garaj Jezikri a ou vini, ou konprann, machin kraze w ye, vye bout fil. Menm stat nou konn pa ka stat. E finalman, gen fini nan raje. Men mwen menm nan raje m t ap fini. Mèt la voye ajan nan lari a al ranmase vye machin ki pa bon. Èske w la legliz la? Èske legliz la la hein? Ou la Maxo pwofèt? Bondye ap ranmase tout kalite, tout mak, tout koulè, etc. Nous étions tous errants. Men pa bliye n ap kanpe sou nòt sa. Nou tout, se deyò a nou te ye kòm vye machin. Pa gen youn la ki sot nan mezon. Vye machin kraze nou te ye. Mèt la pran nou. Pa gen youn la ki pa t lopital. Nou tout la, nou te fè yon maladi grav, espirityèlman palan. Doktè a, avèk, li pran swen nou. jiskaske l egzeyate nou. E tanzantan, fò w rele li, al kote li pou di l fè yon tchekòp pou mwen. Amèn. Amèn. Epi fè yon tchekòp pou ou. M swete ou va konprann. Lè l di prenez garde aux chiens, sa di ke anndan legliz la, chaje chyen. E chyen sa yo, ki sa yo ye? Chen de pye. Aux mauvais ouvriers. Moun, lè yo di yon mauvais ouvrier, pastè, evèk, apot, dyak, etsetera, sirentandant, monitè lekòl di dimanch, maestro koral, e sa yo rele mauvais ouvrier. E di yo fo sikonsi. Lè l di fo sikonsi an, sa vle di moun ki pran pòz sen yo. Moun ki pran pòz de byen yo. Hein? Oh, moun ki pran pòz machin nèf yo. Non. Li fo sikonsi, sa di ke sikonsi a vle di moun ki pirifye, moun ki pwòpte. Enben, fo sikonsi, moun nan pran pòz li lave pa le sang de Christ, tandis ke lavi l pa dwat. Li di, prenez garde, prenez garde, li di, veye w. Sa di ke levanjil pou n fè a la, nan dènye tan, fò fè yon levanjil je kale. Ki levanjil pou fè? M pa tande, m pa tande. Ki levanjil pou fè? Levanjil amèn. Levanjil zanmi amèn, pa sa? Hein, pastè Jimmy Christ, levanjil zanmi, pa sa, mwen avè w nou zanmi. E pou fèmen je. Pa sa? Gon levanjil ti zanmi, e zanmi m ou ye, m kwoche bò kote w. Menm si tout moun ap pale, mwen m pap pale. M pa vle w wè m mal, ou mèt wè, ou mèt wè bagay ap trete, mwen m pap pale anyen de ou. Paske zanmi pa travay, pa trayi zanmi. Non! Levanjil la, yon levanjil san zanmi li ye. Yon levanjil? E si w ta vle m al pi lwen, m ap di w yon levanjil san zantray. Lè m di san zantray la, pa gen mizèrikòd ladan l. Pa gen kesyon, ou se moun mwen, m ap kouvri pou ou. Ou se madanm mwen, m ap kouvri pou ou. Mwen, m pa kouvri pou ou, paske mwen, m p ap kouvri pou ou. Woy! Veye pou w wè. Mesye, nou vle, si nou vle kouvri, nou mèt kouvri. Mwen, m gen, byolojikman, m gen madanm mwen la, m gen 6 pitit, m p ap kouvri pou yo. E mesye, tout nèg ki vle m kouvri pou yo, ban m legliz la, ban m ministè a. Tout nèg ki bezwen m kouvri pou ou, kouvri ti zanmi, doktè Jimmy, se doktè w ye, enjenyè w ye, pa sa? E chèf distri w yo, m ap kouvri pou ou, pa sa? Direktè. Non, levanjil bò si a. Konnen mò rèd la. Fò w te konn jwenn bab lontan. Tout ti vis pèd. Mò rèd. Ou konn tonbe nan wonn nan depi ou pa. Manm la tonbe nan ren nan rèd, ou pèdi, ou sot nan jwèt la. Ansyen m ye, m konn te konn jwe mab. Oh oh. Ou pran boul pik a, ou retire kò w. Enben bò si a la, se jwèt tout ti vis. Ou bay moun yon kout je, fò, depi yo kenbe w, fò w di poukisa kout je a. Ou bay tout ti vis. Ou pase men nan kou yon moun, ou di l cheri, fò yo wè kiyès ki di l cheri a, poukisa w di cheri a. Ou gason tape dèyè yon moun, fò yo rele w pou, ayayay, legliz la. Fò w bay poukisa w tape dèyè frè a. Se vre? Ou gason gen 40 an, ou pa sou marye. W ap fè kòb, fò n konn poukisa w pa sou marye. Sa k pase? On bagay tout ti vis li ye. Pa sou marye. E gen anpil kesyon m ap poze isi a. Ou fanm, ou pran ou gen 25 an, 30 an, 35 an, ou di ou pa bezwen marye, fò w vin bay rapò nan biwo a, kòman w dòmi, kòman w leve, ak ki moun ou dòmi, ak ki moun, pou y ap kontwole zanmi w. Ak gen sa w genyen. Nou tande, ban m amèn mwen non legliz la. Non, tout ti vis. A yon levanjil n ap prepare, yon levanjil n ap fè la, li pa gen zantiman, li pa gen zanmi, li pa gen santiman, li pa gen moun pa. Jezi k a lonè. Jezi, Jezi sèl. Lèse m di w. Jezi, Jezi, lèse m di w. Jezi se sèl sovè m. M pa bezwen konn moun. Wè legliz la, m di sa ankò, m di sa, m di sa plizyè fwa. M pito kraze legliz sa la, men pou m konsève Jezi pa m nan. M pito fèmen pòt, m pito pa vin la ankò. Jou nou pa ta vle levanjil sa m ap preche a, oubyen leta ta vin di pou m pa preche, m ta renmen jwenn yon leta nan lemonn. Oh Jezi, fè m jwenn yon leta non pou ta di m pa preche levanjil sanktifikasyon sa a, mesye. M tou al lakay mwen. M tou rive. Paske m tèlman m ap antre anndan leta a. Avè nou m ap pale wi. Pou m eksite l pou yo touye m. Omwen, nan peyi a la, e m konnen gen Bondye gen kèk grenn moun. Li pa gen anpil, men gen yon fèb rès. Dans le nord, dans le sud, dans l'est, dans l'ouest, nan nòdwès, gen kèk, gen grenn, menm si l pa anpil. E mesye, chèche rasanble nou. Nou menm ki resanble. Degaje n pou nou rasanble. E mwen, m ap travay nan peyi a. M ap travay nan peyi a. Lè ou bezwen homme de référence. Mwen, m bezwen lè m parèt yon kote, m parèt yon kote ak tout levanjil mwen. Levanjil mwen, lestomak mwen gonfle levanjil. Epi m parèt, m pa rete ak pèsòn. M respekte tout moun. Men anndan m chaje levanjil. San ògèy, san ògèy, ògèy pa ladan l. Ògèy pa ladan l. Paske Bib la di se pou m fyè. Se pou m fyè, pou m kiltive fyète m an Jezikri. Lè w parèt m nonmen pastè Amel. E m toujou di nou sa. Fidèl mwen, lè w parèt yon kote, w parèt. E pou w di e fidèl pastè Amel ou ye. W ap kache a. An Jezikri, e Bondye mwen k referans ou sou latè. Afiche w. Afè levanjil anba tab la, sa fini. E tout moun, òm, sèvitè, fanm de revèy, òm de revèy, lè w rive yon kote, gaye w gaye w avèk Jezikri, dans le nom de Jésus-Christ, pour la gloire de Jésus-Christ, pour les intérêts de Jésus-Christ, pour la mort de soi, pou w ap di, viv Jezikri, viv ou mouri. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye avèk nou menm. Au nom de Jésus.